Sa k ap fèt tout moun, jodi a nou la pou yon lòt videyo kote ke m pral esplike w kòman ou kapab ajoute yon vwa nan videyo ke w ap fè a. Prenons egzanp ke w t ap fè yon dokimantè de imaj sa n ap montre, w ta vle esplike moun yo avèk vwa pa w, ou kisa k ap pase, kote ou ye, eksetera. Donk, ou kapab pote des explications a sa nan yon montaj ke w ap fè sou Viva Video. Jodi a m pral montre w kòman pou ajiste sa. E m te gentan fè yon tutoriel deja kote m te ajoute vwa, m ap siprime l. La nou wè nou gen mizik nou an ki la. Premye bagay n ap fè nan mizik nou an, n ap vin n ap desann volim mizik nou an a 0. Pou nou kapab ajoute vwa pou l pa entèkale avèk li. Epi n ap vini nan kote ki rete a, ki ekri ajouter une voix hors champ. Lè nou rive la, nou wè ke sa li aktive, nou wè mikwo a ki akote ki ekri kòmanse. N ap klike sou kòmanse. Sa se yon imaj ke m ap eseye rekòmanse. Donk, lè nou fè kòmanse a, donk nou pral pale sa ke nou vle di a. Petèt si se yon tèks ke nou gen ki ekri, nou kapab site tèks lan, epi l ap anrejistre. Donk, pou nou fè sa, pou nou kòmanse anrejistre vwa, n ap fè kòmanse. Sa se yon imaj ke m filme avèk yon iPhone 11 Pro e avèk Filmic Pro. Donk, si n ap gade, nou wè imaj lan yon ti jan blanch. Se yon posiblite ki ba ou aksè nan post-production oubyen nan montaj pou ajiste koulè yo pou yo kapab soti pi byen, pou imaj ou an kapab pi clean. Donk, koulè yo desatire, si n ap gade nou wè vè yo vrèman blanch, yo pa satire, yo pa soti. Men se yon posiblite pou al ajiste l nan montaj videyo ke w ap fè sou lojisyèl montaj ou an. La m fè arete. Donk, mwen an kèlke sòt, mwen eksplike moun yo imaj mwen an, avèk kisa ke m filme l, pou ki rezon ke m filme l an flat, eksetera. Donk, la m ka al monte volim mizik mwen an, m ap mete li a 19, epi vwa off lan, m wè li a 100, m ka yon ti jan bese l tou piti. Li a 69. Donk, si m fè play la, sa se yon imaj ke m filme avèk yon iPhone 11 Pro. Donk, m wè pote yon lòt anbyans, m eksplike moun yo tout kisa ki fèt nan imaj la. Donk, se konsa n kapab ajoute yon vwa hors champ nan montaj ke n ap fè sou Viva Video, oubyen yon vwa off, oubyen nou ajoute vwa nou, jan nou vle rele l la. Donk, n ap di tout moun babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo.